Sa w ap makiye sa, ou pa vin makiye toujou. Oh, ou bèl, ou vin pi bèl wi. Mèsi. Ebyen, mesi pou ale nou. Mwen renmen sa wi. Ebyen, kòman w te wè moman an? Trè byen. Ok cheri, fòk mwen ale paske w konnen m gen yon bagay m pral fè. Ban m kòb la. Men sa e 50 dola. Bon non, w ap pran, w achte 25 dola manje epi w ap peye 15 dola pou moto 10 dola. Ki mòd koze, ki tenten sa? Men 50 dola. Kòman sa? Li pa kont? E pa 250 goud sa ye? Konbyen kòb m te di w m te bezwen? Gad koulè l. Konbyen kòb ou bezwen? E pa 2000 dola m te di w m bezwen? Sa sa pral fè? Sa sa ka fè pou mwen? Pa pale fò. Pa pale fò pou kisa? Ti medam deyò, si yo kòmanse kouche avè m la, y ap goumen avè w wi. Kòman sa? E pa dat ou bezwen pou m kouche avè yo, m pa janm fè sa pou yo non. Ah bon? Pase nan pòt dèyè a tande. 50 dola, 25 dola manje, a kisa ankò? A kisa ankò? 25 dola manje, a kisa ankò? 15 dola moto, men. Pase dèyè tande pou yo pa wè w, pase dèyè, pase dèyè!